Hey moun mwen yo! Kòman nou ye? Kòman nou pase? Donk di m non. Joe Gen and Gen Joe nan kay la, kote ke m vin pataje yon gwo bon videyo ansanm avèk nou jounen jodi an la. Yon videyo ke ki pral pote nou plezi, ke nou pral kontan, nou pral jòy, nou pral sote ponpe. Donk videyo sa ap itil nou anpil, sitou pou moun k ap fè videyo. E sitou pou moun k ap fè videyo shop, sitou pou moun k ap fè photoshop, sitou pou moun k ap fè fim, sitou pou moun k ap fè montaj, whatever, sa ke w ap fè an lang, li pral vrèman pote w enpòtan. Nou pral gade, swiv avèk mwen rapidman. Donk nou wè, donk se yon bwat. Nou pral swiv avè m rapidman epi nou pati nan videyo sa. Nou pati. Ann ale. Men machandiz la timoun. Men machandiz la. Machandiz sa bon bagay. Ann swiv avè m n ap debouche valiz nou. Sa se sa ke pwodui an pote. Ou konprann? Donk, pwodui sa vrèman, vrèman enpòtan. Donk, nou wè l. Donk, sa se anyèl enstriksyon, kòman pou nou ouvè li. Ou konprann? Donk, sa se kòman pou nou ouvè li. Donk, sa se manwèl lan. Kòman pou nou ouvè li, kòman pou nou fè tout tip de bagay avèk li. Ok. Sa se fòm kòman pou nou gade pou nou fè sa ke nou vle. Ok. Konprann? Donk sa se nan lang ke li ye an. Donk li nan 4, prèske 4 lang. Nou ka konprann. An franse n ap konprann li tou paske li an franse, donk nou ka konprann. Men aparèy la timoun. Li vin avèk chajè li, donk sa se chajè an. Chajè aparèy lan. Donk n ap mete l la. Li vin avèk kab lan, donk sa se kab lan. Konprann? Byen fasil. Donk videyo sa p ap tèlman anpil, paske se yon videyo ke n ap montre e moun nou yo kòman ke byen fasil timoun. Konprann? Men aparèy lan timoun. Ou wè l? Donk vrèman, vrèman jenyal. Vrèman jenyal timoun. Donk nou wè l. Donk sa se sa ke l pote. E sa se aparèy lan pa dèyè. Donk sa se kote nou ba l koulè. Sa se pou blan. Sa se pou koulè solèy. Sa di pou de koulè yo. Koulè blan, koulè solèy. Nou vle travay ak koulè solèy, n ap travay ak bouton sa. Nou vle travay ak koulè e le swa tou, nou pa gen pwoblèm. Koulè blan lan, nou pa gen pwoblèm. Koulè solèy la, nou pa gen. Donk, nou kapab fè tout bagay sa yo. Sa se, li vin ak pil li tou. E de pil, ke li pote de pil tou. Bon, pil yo, m pa t achte yo. Paske m ap gentan pran pil yo. Paske kote ke m ye a, pa gen, nou pa tèlman gen pwoblèm e limyè. Donk, se sa fè m pa tèlman achte pil yo. Men m pote sa pou nou, pou moun k ap sèvi ak lanp, pou moun k ap sèvi ak yon anpoul. Donk, e sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou kèlkeswa kote ke nou ye, sa ap ba nou tout bagay. Toutotan ke n ap grave, n ap fè videyo pi lwen, donk, gade nou parèt pi klè toujou. Donk, nou pral gade pou nou wè. La. Nou ouvè l konsa. Nou wè l? Donk, se konsa ke nou ouvè li. Li pote 4 fas. Konprann? Wè l? Donk nou ouvè sa avan. Ouvè sa avan. Nou wè l? Vrèman enpòtan timoun. Nou wè l? Donk se konsa timoun nou ouvè li dabò. Sa se flash lan. E si nou vle tou li gen pwotektè an sou li. Donk pwotektè sa nou kapab retire li. Konsa nou wè li gen 2 ti bagay ladan li. Men sa se premye lan. Sa se dezyèm nan. Konprann? Donk nou pral retire sa. Wè nou desann sa yo toule de. Pap! Wè l? Epi ou desann sa. Pap! Epi ou sòti fon an. Wè timoun. Wè l? Sa se plastik ki fon an ki fè, sa se lè w ap fon, lè w ap grave oubyen lè w ap grave yon videyo oubyen yon photoshop, sa w pral fè yon videyo, kèlkeswa sa w pral fè a, donk ou retire li. Donk se sa ki bon. Sa di sa pou sèlman sa sèlman. Wè? Donk sa se aparèy yo ki anndan sa a. Toutotan ke w ap laji sa, l ap pran toutotan ke w ap laji sa yo, donk l ap klere plis nan chanm kote ke nou ye a. Toutotan w ap fèmen li, donk li rete, si w vle fèmen l pou l fikse sou ou dirèkteman, ou mete l konsa. Ou fèmen l, l ap rete sou ou konsa. Ou konprann? L ap rete sou ou dirèkteman konsa. Ou konprann? Men, toutotan ke w mete sa konsa, ou vle l pran tout chanm kay la, ou ouvè l pli laj. Ou ouvè l pli laj, donk li anvayi timoun anndan kay la, anvayi w nèt, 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 nèt. Donk, se konsa. Sa m te montre nou kòman ke nou mete li. Nou wè l? Donk, nou desann de sa yo. Wè l? Desann sa a. Wè l? Ki se plakèt lan. Nou moute li. Nou wè l? Nou moute l. Sèlman moute l. Epi nou rantre l nan plas li. Kote ke l te ye a. Nou rantre l nan plas li. Wè l? Epi nou moute sa a ankò. Nou wè l? Sèlman moute li. Sèlman moute sa a. Wè l? Epi lapè. Ok. Donk, sa se pwodui lan timoun. Alè, m pral montre nou yon lòt bagay, donk ki vrèman, vrèman enpòtan. Donk, m sot montre nou kòman pou nou ouvè li. Donk, pou nou fèmen li ankò, donk n ap fèmen sa a. Paske nou wè sa a, sa li menm se li ki pou devan anndan. Paske kote l pral frape la a, sa a, non, paske sa pi piti l ap pran nan plastik lan, l ap graje plastik lan, ki ka rann si n ap fè yon videyo, videyo an kapab vin twoub ladan l. Nou konprann? Donk, egal la n ap swiv byen, si nou achte pwodui an, n ap swiv li byen. Donk, m di nou sa se yon anpoul led. Se yon anpoul led li ye, donk ki fè foto. E nou kapab fè foto avèk li leswa, nou kapab fè videyo, e nou kapab fè kikeseswa ke nou vle lan. Donk, se ekselan led li ye. Nou konprann? Nou wè ki kantite li ye. Donk, kote ke nou achte l la, yo fè nou konnen ke li gen 500 led ladan l, 500 ti anpoul, 500 ti limyè. Donk, ti limyè sa a n ap divize, ti limyè sa a n ap mete l pa 2. Egal a li gen 250 ti anpoul blan ladan l, li gen 250 ti anpoul solèy ladan l. Sa vle di nou vle travay ak koulè solèy, nou travay ak koulè solèy. Nou vle travay ak koulè blan lan, nou travay ak koulè blan an sèlman. Nou vle travay konbine tou lè 2 ansanm, nou kontwole koulè solèy la, nou kontwole koulè blan lan epi l ap ba nou l a 100 pou 100 kòrèkteman. M pral montre nou talè ki efè ke l pral fè. Paske m pral fèmen chanm nan epi m wè m pap travay ak okenn limyè la. M pral fèmen chanm nan talè epi nou pral wè kòman anndan an pral fè nwa. Nou pral wè kòman ke anpoul lan vrèman, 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 vrèman jenyal. Donk nou pral gade pou nou wè. M te toujou di nou pati sa avan, nou fèmen sa avan, pou sa ka pran la. Konprann? L ap pran sou fè sa la, la. Nou fèmen sa a. Konprann? Nou fèmen sa a, epi nou fèmen sa a k ap kouche sou sa a. Konprann? Nou fèmen sa k ap kouche sou sa a. Nou pral pale nou de bouton yo. Bouton yo vrèman enpòtan. Te m avanse l yon ti jan pi pre jis pou nou ka wè. Vrèman, vrèman. Nou wè kisa ke l di nou la? Sa se modèl lan. Nou wè a kisa l kouri. Nou wè koulè lan, kòman l ba nou koulè lan. Ou wè koulè kòman l ba nou l? Li ba nou koulè lan a 3200 pa 500 pa. Nou wè kòman l ba nou l? Koulè lan. Donk, e n ap jwenn tip lan pa anba l ba nou 210 pa 200. Nou wè l? Donk, e vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Nou pral gade pou nou wè. Donk, e se konsa. Nou prale, m te toujou di nou sa pou bouton, sa pou bouton blan lan, e sa pou solèy lan. Nou pral gade pou nou wè, sa se pou bouton blan lan, sa se bouton solèy lan. Konprann? Blan, solèy. Nou vle travay ak blan sèlman, nou travay ak blan sèlman. Nou vle travay ak koulè blan sèlman, nou travay ak koulè blanch sèlman. Nou vle travay ak koulè solèy, nou travay ak koulè solèy nan li nan bouton sa sèlman. Nou vle travay ak tou lè de, e nou vle travay ak tou lè de, donk nou kontwole tou lè de epi l ap ba nou koulè ke nou bezwen an. Donk m te di nou ke e koulè la, nou wè kòman ke li kòmanse koulè la. Nou bezwen koulè la, li kòmanse a, nou wè a 3200 li kòmanse. 3200, nou wè a konbe l fini. Konprann? Nou wè l? Nou wè a konbe l fini. Donk, se vrèman, vrèman enpòtan. M pral kounye a la montre nou kòman ke nou pral fè tout bagay. E nou pral konekte anpoul lan. Byen fasil. Jis pou nou ka wè vrèman kòman sa vrèman enpòtan. Dezi, sa se manwal sa, sa se manwal ke l pote. Donk, m te montre nou tout bagay sa yo deja. Donk, sa se manwal ke l pote. E n ap fèmen sa dabò. Oparavan, m pa t pale nou de pye sa. Pye sa, li vin nan yon pye. A di li vin avèk yon tripòd oubyen yon bagay nou ka konbine li, paske m pa t achte pye an tou, pye an nou ka mete. Men sa, san pye an, donk, nou pa bezwen tèlman yon bagay pa fòseman, paske li vin ak 4 bagay, nou wè. 1, 2, epi li gen twazyèm nan pou nou met sa. Sa, nou gen dwa sere li, epi nou sere afè nou, nou bezwen nan nivo ke nou bezwen, nou wè, nou mete l konsa, nou bese li, bese li, nou wè, epi l kanpe. Nou bese li tou, nou kanpe afè nou, nou mete l byen alèz, donk byen alèz, nou mete l apiye sou sa, ou konprann, nou fè l tankou yon sipò, an atandan ke nou pako gen po an. Ou konprann, an atandan ke nou pako gen pye an, oubyen ki se tripòd lan, oubyen ki se pye an nou pako achte l, n ap itilize sa konsa, detanzantan nou sere l, epi nou chache yon tab, yon bagay kèlkonk nou mete l, epi nou apiye l sou sa. Paske sa se yon pye l ye tou. Ou konprann? Donk, se konsa. Nou pati. Wè timoun. La, nou limen. On. Mitan. Lè nou mete l nan mitan, sa se pou chaje batri yo. Nou mete l nan mitan, sa se pou chaje batri yo. La, m fèmen li. Lè m mete l nan mitan, e pou l chaje batri yo. Lè m mete l sou 1 an, sa m limen l. M limen l dan limedya. Nou wè? Li limen. Sa di ti limyè lan, li limen. Nou konprann? La, lè m mete l nan mitan, se pou l chaje batri yo. Se pou l chaje 2 batri sa yo. Ou konprann? Pou l chaje 2 batri sa yo. Men lè m mete l konsa, sa m fèmen l. M mete l la, nan mitan, pou l chaje batri yo. M di nou sa ankò, 2 batri yo, m pa achte 2 batri yo. Lè nou mete l sou 1 an, la, li ouvè, timoun. M pral montre nou efè, m pral fèmen, pandan se tan m pral fèmen anndan, paske se, m pa gen limyè ki klere m la. M pral montre nou, m pral etenn limyè yo kounye la. M pral etenn rido an, jis pou nou ka wè efè sa fè. sa nou wè kounye a? Nou wè l vin pi fè nwa, vre? Li vin pi fè nwa kounye a. Konprann? Nou wè l vin pi fè nwa kounye a. Donk nou pral wè rapidman, nou pral ouvè li. N ap swiv rapidman avèk mwen. Epi nou pral gade pou nou wè kòman anpoul lan, kòman l ap ba nou bon sèvis. Nou ouvè l rapidman. Nou wè timoun? Sa se koulè blan. Nou wè l? Sa se koulè leds lan. M pral montre nou, m pral montre nou rapidman. Nou wè timoun? Nou wè? Nou wè? Nou wè l? Nou bezwen, pa egzanp, nou bezwen, pa egzanp, e sa, koulè wouj lan. Nou mete koulè wouj lan la. Nou wè? Toutotan ke n ap ouvè sa, l ap klere plis. Toutotan ke n ap ouvè sa, l ap klere plis. Ou konprann? Donk, se konsa timoun. Se konsa ke m montre nou. Nou wè? Nou wè? Donk, anpoul lan vrèman, vrèman enpòtan. Nou wè l? Donk, nou bezwen koulè sa a. Nou wè l? Nou wè l? Toutotan ke n ap ouvè l plis, li pi briyan. Ou konprann? Nou pral chèche koulè solèy. Ou wè l? N ap chèche koulè solèy kounye a. Ou wè koulè solèy? Koulè solèy. Nou wè l? Donk, vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, timoun. Vrèman enpòtan, timoun. Nou wè l? Donk, se konsa ke m pote videyo sa pou nou. Pou nou kab wè diferans antre, la m pral montre nou, m pral fè e flè sa nou kapab wè li. M pral montre nou li, flè sa, nou kapab wè flè lan. Mete l byen. Nou wè timoun? Nou wè flè lan. Donk, nou met flè lan la. N ap pran egzanp, n ap pran egzanp sou flè lan. Nou wè flè lan. Toutotan ke w ap avanse kamera plis, l ap ba w plis bagay. Sa se koulè solèy ke m ba nou la. Nou wè koulè solèy ke m ba nou? Konprann? Donk, toutotan ke w ap ouvè bouton an plis, li ba w plis ekleraj. Li ba w plis limyè. Ou konprann? Donk, m te toujou di nou sa se de bouton yo. Nou wè l? Sa se de bouton yo. Konprann? Sa se de bouton yo. Bouton sa a. Nou wè l? Sa se bouton sa a ki kapab ba w ekleraj lan konsa. Nou wè l? Men li. Nou wè l timoun? Nou wè l? N ap chache koulè blan kounye a pou nou wè kòman ke koulè lan vrèman, vrèman, vrèman enpòtan timoun. Vrèman enpòtan timoun. Nou wè m nan fènwa, timoun, m pral montre nou yon bagay. Nou wè l? M pral pran koulè blanch avèk nou epi nou pral wè diferans antre, wè timoun, vrèman bon bagay. M pral pran koulè blan avèk nou. Nou wè? Donk sa se koulè. Toutotan ke m ap fè, toutotan ke m pral avèk videyo an pli, toutotan ke m pral avèk videyo an pi, m ap avanse, e m ap avanse anpoul led lan pi lwen, donk li ban m plis efè. Ou konprann? Li ban m plis efè. Donk se konsa nou wè. Ou wè m byen? Sa se anpoul leds ke m te di nou. Donk ki vrèman, vrèman enpòtan. Donk fò nou gen anpoul sa yo, l ap ede nou, sitou nan sa ke n ap fè, nan aktivite ke n ap fè. Donk m ap kite link lan pou nou, oubyen m ap kite paj lan pou nou, oubyen m ap kite kote ke nou kapab achte anpoul led sa yo, l ap ede nou. Donk l ap fè nou bon, bon, bon plezi. Donk se konsa moun pa m yo. E kòm m te gentan di nou sa deja, donk se konsa ke nou fè li. Wè. La l ban m limyè blan. M pral chèche limyè solèy. Nou wè timoun. Donk sa se bon, bon, bon bagay. Donk se konsa ke m montre nou e videyo an. Donk se konsa ke nou fè li. Nou fè li. Donk toutotan nou wè ke m ap fèmen sa, konprann? Se konsa ke nou fè sa timoun, donk se sa ke m te montre nou. Ou wè? Donk se sa. Ou wè? Donk se sa. Nou bezwen anpoul sa, m ba nou anpoul sa. Ou konprann, nou wè? Donk se konsa. Nou fèmen. Donk se vrèman, vrèman enpòtan timoun, donk pou m te montre nou kòman ankò, jis pou nou fèmen, pou nou fèmen e anpoul nou. Donk se konsa, m te di nou ankò, pou nou fèmen sa, li gen fason pou nou fèmen li. Nou fèmen sa yo avan. Konprann? Epi nou fèmen sa, nou fèmen sa. Donk se konsa moun mwen yo, nou wè l. Vrèman enpòtan. Se konsa moun mwen yo. Enjoy nou timoun, donk nou konnen Jo Guerre and Guerre Jo toujou pote bon, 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 bon bagay pou nou. Donk se konsa, se konsa, se konsa, donk nou di nou mèsi a tout moun ki gentan, ki deja gade videyo sa, malgre m pako moute li pou nou wè li, men m konnen gentan gen plizyè santèn de moun k ap tann videyo Jo Guerre and Guerre Jo. Donk sa se videyo sa ke m pral pote pou nou. Nou pral gade l vrèman vrèman epi l ap itil nou trè byen. Pase yon bon joune nan non Papa ki gen tout pouvwa. Amèn, amèn. Bye bye.